Pase menm, sa w vle di? Nèg poze, papa, ou pa ban m, ou pa ban m bri, man. M poze, kòman aktivite lekòl la ye menm? Se tout bagay anfòm, man. M al lekòl la, man, nòmalman, man. Tout bagay anfòm. Ok, tout bagay anfòm, men apre sa, kòman sè w lan ye menm? Li pa pi mal non, man, non, se la, li bèl. Yo. Bèl moun. La, ou konn tout bagay. Kòman madanm ou ye menm? Madanm mwen poze kò l la. Anndan ap fè fòk, el anndan la, wi. E wi. Ann kichè si poko. Ou pa fè l vin salye m menm, ou pa rele l vin salye m. Talè ap fè netwayaj anndan, ou konnen. Ok. Moun ki konn sa tèlman pès. Men m gen, m gen papa, men. Gade, ou te mèt pa pran lòt moun sou ou toujou la. Ebyen, e pa konsa. Sa vle di, mwen menm baz, mwen m pa ka konprann nan frè m. Sa vle di, wè, nèg k ap twonpe yo a baz. Yo pa nan, e pa li menm y ap. Gade, moun nan rann lavi w enposib ou menm. Monchè, bagay sa tèt chaje. Tout jounen y ap verifye telefòn ou. Mwen menm sa te se pou sa frè m wè sa, sa rele m pa m baz. M pa di konsa, m pa di si ou bezwen frape m p ap ba ou non men non monchè m pa. Al pran telefòn mwen nan genlè envade m. E diskisyon n ap fè chak jou wi men. Diskisyon epi ou gen. Ti gason. M p ap ba w manti, m p ap ba w manti, m konn pa konn, m konn pa met kòd sou yo kounya m met kòd sou telefòn. E poutèt sa baz, m pa al nan telefòn li, m pa al nan diskisyon avè l. Modèl sa yo menm. Konsa yo menm. Bonswa. Bonswa. Ken, ou met yon sak sik anndan l pa fè 2 jou gentan fin bwè sik la, kòman sa? Wi, se tou nòmal. Se tou nòmal pou achte yon sak sik pou lè a fè 2 jou. Ou te di m pa dous. M bwè sik mwen pou m ka sik. Ay fout, mwen di m bwè.